Sèt fwa si yo pa di men zonbi vin manje nou, yo aksepte yo kòm moun ki resisite, ba yo manje ankò. Ke le Senyè kapab beni nou abondamman. Abondamman. Le sujet de ce matin, c'est le cri libérateur de Jésus. Le cri libérateur de Jésus. Depuis la nuit des temps, les hommes ont été fascinés par la mort et rêvent de pouvoir ressusciter les êtres qui leur sont chers. Mais cela se révèle totalement impossible. Quand on constate sur le lit le corps d'un être cher s'aliter, les émotions les plus dures se voient partout, car les larmes reflètent une variété de sentiments, de douleur. Il y a des larmes de chagrin qui coulent goutte à goutte, qui rongent la gorge, qui attendrissent et recueillent des troubles sur les regards. Mais encore une fois, le cri libérateur de Jésus. Le cri est un signal de communication vocale permettant d'exprimer les émotions de la peur. Dans un contexte de menace, le cri pourrait avoir comme fonction d'effrayer un prédateur, de prévenir les autres de dangers potentiels et d'appeler à l'aide ou même d'attirer d'autres prédateurs et facilite la fuite. Encore le cri de libérateur. Men byeneme, pa bay tèt ou pwoblèm. Gen plizyè moun ki kriye, men tout kri yo pa gen menm valè. Gen moun k ap kriye. Dayè, dayè, alelouya. Dayè, dans notre patois haïtien, on dit, wonf lòt moun pa deranje w. Se sa yo di nou an Ayiti. Wonfle, wonfle w, rele, rele w, pa deranje w. Bon, kounye a se pi mal nan peyi nou. Fò gen anpil kouraj lè w tande yon moun rele pou pote l sekou paske w gentan konn se nèg ak zam. Men byeneme, men m ap di yon bagay. M ap di yon bagay. La Bible nous dit, avant la mort de Jésus, avant qu'il a rendu l'âme, li pouse yon kri. E kri sa, l al nan zòrèy moun ke l dwe tande. Gen moun ki kriye yo pa bay sa w di a enpòtans. Gen moun ki rele yo pa bay rèl ou a enpòtans. Vwazinaj pa okipe w. E gen bagay menm, mè byeneme, menm si w tande la teknoloji ap avanse, gen de danje w ap fè 911, 911 ap pran tan pou l vini. Paske depi se sou latè e tout bagay lòm patisipe, gen enpèfeksyon ladan l. Gade moun bò kote w la, di l, Jezi pouse kri pou nou deja. Alelouya. Alelouya. Le cri libérateur de Jésus, dans son discours à la croix, sa mission n'était autre que de sauver les hommes. Car apôtre Paul écrit dans le livre de Romains 3, Alléluia, le verset 25, c'est lui que Dieu a destiné par son sang à être victime expiatoire pour ceux qui croiraient. Sa justice, parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant au temps de sa patience. Devan moun ki mouri pou nou yo, mes bien-aimés, feblès nou parèt à nu. Gen moun ki gen moun ki mouri, li kriye paske l pa gen kòb antèman. Gon lòt ki mouri, li kriye paske l sonje l. Kèlkeswa moun ki gen moun mouri, depi l gen moun mouri, feblès li parèt. Menm si w te gen kòb pou te prepare antèman, men les habitudes laissées auparavant nous laissent croire que c'est une disparition ke n pa kapab twouve ankò. Men m ap di w yon bagay, mes bien-aimés, Kèlkeswa moun ou wè k mouri an, menm si l te fè w chè, menm si l te ka koute w lavi, menm si l te ka koute w santiman, si l mouri an Jezi gen chans ankò, men si l mouri san Jezi pa gen chans ankò. Ou ka bèl jan w bèl, ou ka fre jan w fre, ou ka manje sa w vle, ou ka gen kat de kredi, ou ka gen food stamp, ou ka gen asirans, men yon sèl vrè asirans, c'est l'assurance de salut. Si w mouri, ou pa konn kote w prale, menm si w tande nèg ap pale de destine. Destine a se depi kounye a pou w kapab konn kote. Destine se oryante, ou oryante destine a, men e pa kreye w kreye destine a. Pa kont, c'est quelque chose qui a été dit auparavant de votre existence. Le fait qu'il a été dit auparavant, avant même que vous êtes venu au monde, par contre, votre rôle n'est autre que de vous arranger autour de ce qui est disposé et bien disposé pou ke ou kapab rantre nan destine ou. Èske gen moun ki la? Èske gen moun ki la? Èske gen moun ki la? Ou mèt t ap fè chèlbè sou chèlbè. Ou mèt t ap fè chèlbè kou chèlbè. Depi w mouri san Jezi, ou san valè. E si gon moun ki pa di w sa, ou mèt konnen moun nan nan ipokrit avè w. Ou mèt t ap fè chèlbè kou chèlbè. Si gon moun ki renmen w, mwen menm m di sa, moun ki renmen w lan se moun ki montre w wout syèl. Si yon moun pa montre w wout syèl, ou mèt konnen l rayi w. E si gon moun ki renmen w bon renmen, se lè l di w, sè m, frè m, jan w ye a, Jezi ka chanje w. Li pa bezwen batay avè w non, men Jezi ka chanje w. Ce matin, mes bien-aimés, frères et sœurs dans le Seigneur, on crie quand les mots sont insuffisants. Moun ki kriye e lòske l pa gen mo ankò pou l di. Moun ki gen dan tranche yo, medam, ranje kò nou. Lè w gen tranche yo, mèt t ap rele woy, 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 woy. Gon kote ki rive w pa ka di woy, woy ankò. Se gwo pouse pou pouse pou pitit la sòti. Paske w pa gen mo ankò. Konbyen moun ki la avè m? N ap vini, n ap vini. Si pou dòt, les cris sont insuffisants, mais pour Jésus, son cri a marqué le début de la vie. Ha! Se sèl nèg ki kriye, kri l la make yon nouvèl paj d'histoire. Ay, ay, ay. C'est une nouvelle page d'histoire qui rentre dans le monde. Lorsque Jésus fin pale à la croix. Nou konn tout sa yo di à la croix. Femme, voilà ton fils. J'ai soif. Aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Papa, papa, pourquoi m'as-tu abandonné? Père, pardonne-leur. Ou konn tout. Ou konnen, men avan Jezi di, je remets mon esprit entre tes mains, ki se dènyè pawòl la, Jezi di, tout est telestai, tetelestai, tout est accompli. Lè l fin di tetelestai, tout est accompli, Jezi pa gen mo ankò. Avan l di l dènye mo a, li pral di yon mo ki pral fè yon dega. Gen moun lè l fè kri se manke l manke moun dega. Gen moun lè l kriye se dlo nan je l met nan je moun. Gen moun lè l kriye se kriye l fè lòt moun kriye. Men Jezi lè l kriye li pote lajwa. Li pote lajwa nan kè, li pote lajwa dans le monde mystique, li pote lajwa dans le monde naturel, li pote lajwa dans le monde spirituel. Alelouya! Twa mond lan kri Jezi afekte yo. 1, mond vizib. 2, mond envizib la. Epi le monde spirituel. Ou konnen gen twa mond. Le monde visible, le monde invisible, le monde spirituel. Ou la avè m? Men byeneme, m ap pwopoze w maten an pou m di w pawòl sa. Bondye soutyen, li kenbe toujou moun ki kriye a li menm. Labib di, ses oreilles sont attentives à leur. Trè byen. M ap di w, men byeneme, kisa kri Jezi a fè lè Jezi kriye? Lè Jezi kriye, men byeneme, li fè yon pakèt, pakèt bagay. M ap enimere yo pou m pale avèk yo en a en. Premye sa kri Jezi a fè, li dechire vwal tanp lan. Men byeneme, m pa bezwen retrase pou ou menm listwa. Nou konnen tanp lan te divize an twa pati. Y a le parvis, le lieu saint et le lieu très saint. Le parvis, ah, ici le temple, c'est l'homme, l'homme dans le plan salutaire. Pourquoi je dis l'homme dans le plan salutaire? L'homme est un être trichotomiste. Nou divize an twa pati. Il y a d'abord le corps, l'esprit et l'âme. Le parvis représente sa ke m kapab rele lespri. C'est dans le parvis ke nou kapab jwenn la justification. Le lieu saint représente l'âme. C'est dans l'âme ke nou kapab jwenn la sanctification. Le lieu très saint représente sa n kapab rele, m pran lespri, l'âme et le corps. C'est la rédemption. Pa kont, mes bien-aimés, le corps pa kapab gen relasyon avèk Dye. Bondye pa chita nan kò sa. Ou wè kò sa, tout sa w fè, li peye konsekans de la convoitise. Alelouya. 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 Èske legliz la la? Ou mèt tande moun ap di w konsa, ou responsab kò w. La Bible dit, vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez Dieu où ça? Dans votre corps. Si la Bible dit glorifiez Dieu dans votre corps, cela revient à dire Dieu gen rega li sou kò sa n ap maltrete a. Ranje kò nou, wi. Ranje kò nou, wi. Gon ekip moun k ap di konsa, ou ka fè sa w vle ak kò. Se vre? Se la Bible ki di vous avez été rachetés. Lè yo di yo achte yon machin pou 1 milyon dola ameriken, se 1 milyon de goud. Ki moun ki ta renmen achte yon machin 1 milyon dola pou yon nèg sot kote l soti, l tire l ladan l? Kisa w ap rele nèg la? Ann ale avè m dyaspora, kisa n ap fè? N ap rele l nan kot. Poukisa n ap rele l nan kot? Paske l kraze machin ou. Ebyen Bondye gen pou l rele anpil moun nan kot ki maltrete konsa. Ban m reprann. Si m achte yon machin 1 milyon dola, yon nèg rele la, m ba w garanti fò m leve bonè pou m fè nèg la, fò nèg la pa ban m machin 4 milyon mwen. Paske m pa bezwen konn si w peye asirans, men m ap fè w dedomaje m. Ebyen, ou pa gen asirans sali etènèl. Tout moun ki maltrete kò a, avan w ale, Bondye ap rele w nan kot pou konn sa w fè ak kò sa. Gen moun ki pran plezi yo fè nenpòt ki bagay. Ebyen, ban m fè yon kout gidon wap. Lè w manje manje k pa, kòman nou rele yo a, òganik, ki maladi yo ba nou? Ebyen, gen de bagay ou fè nan kò a ki pa espirityèl, li bay kansè espirityèl. Lè w fè kansè, kisa yo fè? Operasyon, Bondye ap fè operasyon tou. M pa bezwen batay, m ap vini. M ap vini. Mes bien-aimés, car mes bien-aimés, une fois Jésus crié, l'impossible devient possible. Car dans le temple, entre le lieu saint et le lieu très saint, il n'y avait pas d'accès pour le commun des mortels. Il y avait seulement le souverain sacrificateur qui puisse franchir le lieu saint et le lieu très saint. Mais avec quoi, mes bien-aimés? Avèk yon chenn nan pye li. Toutotan l ap mache anndan lye sen an, chenn nan ap fè bri, klòch yo ap fè bri, li di li anvi. Men Bondye wè bagay sa, nou p ap janm kapab. Paske pou être souverain sacrificateur, faudrait-il nou te soti nan branch fanmi Levi et Aaron. Men mwen menm, mwen pa sot nan branch fanmi Levi. Par le biais de Jésus, à cause de la, alléluia, à cause de l'amour de Dieu, li fè m yon sakrifikatè à la manière de Melchisédek. Et il est écrit, il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu, son Père. Pwen bezwen de Moïse, pwen bezwen d'Aaron, pwen bezwen de mouton. Avec ma voix et ma voix seule, je confesse le nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Kout gidon. Ranje kò, ranje kò. Ebre 13, 15. Ebre 13, 15, li di, par lui, offrons sans cesse un sacrifice de louange, c'est-à-dire les fruits de nos lèvres qui confessent son nom. En tant que sacrificateur, m ap bay Bondye sacrifice de lou. Pa kont, fòk bouch mwen toujou ap beni le nom de. Ranje kò. En tant que sacrificateur, les sacrificateurs ont l'habitude d'offrir le sang et le corps de l'agneau. Men mwen menm, la Bible di m pa gen san, m pa gen kò ankò. Men apot Pòl di, je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à faire quoi? À offrir vos corps comme un sacrifice vivant. Ce qui sera un culte. Fò w ti tann mwen. Kilti la te vle di adorasyon. Sètadi une adoration ki kò, ki sa? Le corps. Le corps ke n ap maltrete a. Le corps. Le corps. Le corps, m p ap di anyen. E pa Amerik nou ye? E Amerik ki kreye kò a? Mwen, anpil moun di depi yo konfòme yo selon les principes des États-Unis, ou pral nan syèl. Lèzetazini pou peye bil li fò konfòme, ou pa fò konfòme, ou pral nan syèl. E vre? E vre? Mwen gon ekip moun ranje kò paske yo ka viv Ozetazini. E sèl Ozetazini yo ka viv paske se sèl peyi ki gen plis dezòd o mond. Toujou yo aksepte w. Men ki kote w ankò? Ki kote w ankò? An, jan w ye la w vle al nan syèl? Aprann konfòme w avèk syèl, w ap wè si w pa konfòme w avèk latè. E tout moun ki konfòme ak latè dabò, yo pa ka konfòme avèk syèl. Paske Labib di, n'aimez point le monde ni les choses. Si quelqu'un aime l'amour du Père, ranje kò w. Ranje kò w. Jésus rentre une fois pour toutes dans le, alléluia, dans le lieu très saint. Epi li di nou pawòl sa nan Ebre 9 vèsè 12, Ebre 4, 16. Approchons-nous donc avec assurance, pas devant le trône, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Grâce au cri libérateur de Jésus. Mes bien-aimés, jodi a, kèlkeswa jan m ye, m ka parèt devan Bondye. Depi m ka konfese le nom de Jésus, mwen ka parèt. Gen de lè Labib, gen de eta nou ye, Bondye te dwe touye nou. Men akoz de Jezi, Bondye fè nou gras. Lefètke Bondye fè nou gras, kèlkeswa jan m ye, m ka parèt. E se sa k fè m ap di w, mes bien-aimés, pa kite moun akize w nan konsyans ou. Jezi mouri pou ou deja. Gen bagay ou fè, gentan di Jezi sa avan l twò ta pou ou menm. Alelouya. Alelouya. Dezyèm pwen, m ap vini avan piti piti. Non sèlman gon vwal ki chire. Alelouya. Latè tran. Ouh. Latè tran. Ou ta achte l di latè tranble. Wòch la te woule. Tout sòlda yo, alelouya. Yo te pran tranble, yo sezi. Zanj lan desann. Ki kote? Nan mitan tonbo a. Pa gen fòs ki te kab kenbe. M pa bezwen vin di w kisa Pilat te fè. Pilat mete bare tè la, wòch kavo a. Men Pilat pa mete bare latè. Alelouya. Pilat se kavo a l bare, men l pa mete bare latè. Woy, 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 woy. Si Pilat te mete bare latè, latè pa t ka tranble. Men piske se kavo a Pilat bare, latè tranble, wòch la woule. Men byeneme, m ap di w yon bagay. Latè pou ke gen yon tranbleman de tè. Fò w konprann Labib. Men pou w konprann Labib, gen bagay. Pou gen yon tranbleman de tè, gen sa n kapab rele gen sèt gran plak litosferik. Latè gen sèt gran plak litosferik avèk de peti plak. Se ti plak sa yo, lòske yo aranje yo, yo atire yo, yo konvèjant, yo elwanye, yo divèjant, men lòske yo tanjant, yo transfòmant. Pou ke gon tranbleman de tè, fòk gen sa n kapab rele plak litosferik yo k ap frape youn ak lòt, nan frape frape, tè a tranble. Men byeneme, latè lè l tranble, li transfòme li, li libere, li libere de fay. E sa k fè n tande yo di ann Ayiti, gen fay Anri ki yo di ki se yon danje. Men m gon bagay, m pa konn ki fay ki te kenbe latè, m pa konn ki fay, men Labib nou di, lòske Jezi pouse kri a, yon tranbleman de tè fèt ki pa mezire a lechèl de Richter. Sètadi, m pa konn konbyen manyitid li te ye, men sa m konnen, men byeneme, alelouya, Jezi annik pouse kri a, Labib nou di, tè a tranble, lè tè a tranble, gen de dega ki fèt. Men byeneme, maten an, m pa konn kisa k ap pase, Jezi tranble, nanm ou pa ka rete nan eta l ye a. Ayayay, nanm ou pa ka rete nan eta l ye a. Paske Jezi tranble tè a deja. Si latè ka tranble devan le cri de Jésus, e pa nanm ou pa l ka tranble. M ap di w sa maten an, mes bien-aimés, tout sa ki te pase yo, yo tout lenèji sismik yo, latè tranble. M ap di w bagay, mes bien-aimés, tè a tranble, Satan pa ka kanpe. Satan tonbe fas ba. E kèlkeswa. jan l ye a, li tonbe fas ba, paske latè tranble. Latè tranble. Latè tranble. Men byeneme, oh, lè tè a tranble, li libere. Pa gen de tranbleman de tè ki janm fèt dans le monde pou pa gen moun mouri. Wi. Se premye tranbleman de tè ki fèt dans le monde ki pa gen moun mouri. E yo admèt ke tè a te tranble. Wi. Pa preche anvan m, pa preche. Tann mwen, tann mwen. Tranbleman de tè pase nan peyi m Ayiti. Konbyen mil moun mouri? Konbyen milye de pèsòn? Jiska prezan peyi a kraze. Jiska prezan pa kapab repare. Tranbleman de tè pase o Japon. Konbyen bagay fèt dega. Li pase o Meksik dega. Men tranbleman de tè sa pase dans le monde. Lè l pase dans le monde, li pa ayayay. Olye gen moun mouri, se moun ki leve. Ou poko la. Olye gen dlo k pete pou ta gen tsunami, gon tsunami e pa moun li tiye, l bay lavi etènèl. Paske lè tranbleman de tè fèt, kote pa t gen sous, gen sous. Gon sous ki pete bò kòt Jezi a la kwa. Ayayay, tout moun konn sa trè klè. Avan yon fi fè pitit, li bay yon dlo yo rele likid amyotik. Jezi li menm, lè yo peke bò kòt Jezi, li bay yon dlo, e pa pitit li pral fè, li pral fè legliz. Ayayay, lè l fè legliz kounya, depi e moun Satan te gen plan pou dejwe yo, Jezi di m mouri pou yo deja. Li di, ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé. Et la puissance du péché, c'est la mort. Li resisite avèk nanm mwen. Epi lè l resisite, alelouya, li di, ayayay, il a effacé quoi? L'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il a dépouillé les dominations. Li sezi manda dyab la. Li sezi manda Lisifè. A tout akolit li yo. Li sezi manda yo. Jodi a m vivan. Pa gen dyab ki ka manje m. Pa gen dyab ki ka opere. Pa gen dyab. E kote m kanpe, mwen kanpe ak manda syèl la. Pa gen, prete m license ou. Lend me your license. Lend me your license. M ka di sa an anglè, m kòmanse la. M kòmanse ap vini. Yes. Trè byen. Lè dyab rann mwen nan kote l ta vle manje m, paske l wè m pa a Bib nan men. Dyab la manje. Men lè dyab la di m pral manje w, m rale lisans Kris la. Dyab la pa ka ban m kontravansyon. I have my license. My license of the name of Jesus. Se non Jezi k nan lisans mwen an. Kèlkeswa kote m kanpe, m kanpe avèk otorite. Kote m kanpe, m ka di dyab pa pase. Kote m kanpe, m ka di dyab pa gen manda. Nan fanmi mwen ka deklare ke dyab pèdi efè. A minwi, dyab pèdi efè. A 2 zè, dyab pèdi efè. A 3 zè, dyab pèdi efè. A 4 è, dyab pèdi efè. An janvye, l pèdi efè. An fevriye, l pèdi efè. An mas, li pèdi efè. Paske mwen gen lisans Jezi. Mande moun bò kote w la si w gen lisans Jezi. Imahote kelabahota kaba. Ikemahote. Ikemahote keba. Mande moun bò kote w la sa. Kemahonta. Kemahonta. Ma kema. Mande si gen lisans Jezi. Ayayay, si w pa gen lisans Jezi. Ayayay, kafou kou la ma. Ou mèt te gen premye degre, dyab manje w. Ou mèt te gen doktora, dyab manje w. Ou mèt te gen mastè, dyab manje w. Ou mèt te gen citizen, dyab manje w. Ou mèt te gen rezidans, dyab ap manje w. Ou bezwen gen rezidans. Alelouya. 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 Se pa, ayayay. Dyab manje moun ki gen rezidans, men moun ki gen rezidans syèl, dyab pa ka man. Alelouya. Otakabahante. Otakabahante. Paske Jezi mouri. Ayayay. Lè tranbleman de tè fèt, yo rele lòt sekou, lòt peyi vin pote sekou. Jezi fè yon tranbleman de tè, pa gon peyi ki pote sekou ladan l. Pa gon nèg. Li pa rele ni Lèzetazini, ni Lafrans, ni Langletè, ni Lalmay, ni Lekanada. Li pa rele youn. Li sèlman rele li menm ankò. Li di, mwen menm, mwen fè yon tranblemanntè, mwen sifi pou m repare l ankò. E kiyès li repare, mes bien-aimés? Li repare l avèk moun ki resisite yo. Gade, m ap di w yon bagay, si Jezi ka fè moun mouri resisite, nonm ou jan l ye la tou l ka resisite. E m ap di w sa, m ap di w sa. M p ap di l fò. M p ap di l fò non, pastè Blaise. Se ou menm avèk mwen, avèk pastè Hugo k ap tounen Ayiti. Ou ekip moun la p ap tounen Ayiti ankò. Ban m di sa tou piti, tande pastè Hugo. Men di ou menm avèk pastè Blaise. Tout moun ki alamòd yo gen pou yo pase mòd. Ban m redi l ankò. Ou pral mòn Laza. Ou pral tchòt. M pral bon repo. Sa vle di, ke w vle, ke w pa vle, n ap tounen. Depi e moun ki, wi, depi e moun ki alamòd Ozetazini, gon lè yo gen pou yo pase, y ap pase mòd. W ap tounen? Depi w alamòd, w ap pase. Di moun nan sa pou mwen, depi w alamòd. Di l pou mwen, depi w alamòd. Depi w alamòd. Depi w alamòd. Sa sa vle di? Labib pa t janm alamòd. Levanjil te toujou rete levanjil. Jezi mouri, Jezi resisite, l ap tounen, evite peche pou pa al nan lanfè etènèl. Pa kont, Labib pa yon aplikasyon. Se aplikasyon ki update. Il vous faut un téléphone de grande capacité pour pouvoir update les applications. Men nanm mwen pa yon aplikasyon. Se prezans Bondye k update li. Latè tranble, wòch la te woule. Depi m branche nan syèl la, m dwe santi prezans Bondye. Si w gade, alelouya. Si w gade w wè yon moun, gen de chante k ap pase. Menm si w te moun ki te pi mal, menm payen ranpli, tandi ke w legliz ou pa ranpli. Menm payen. Gen chante k ap chante, payen an poko menm konn sa k rele ranpli. Li di w pandan chante ap chante a, m santi san m mache. Tandi ke gon lòt menm li anndan legliz la. Depi lè ti konkonm t ap goule, ayayaya, li pa ni cho, li pa ni frèt. Your temperature is low. Ban m avanse. Ban m avanse. Twazyèm pwen. M di w, vwal tanp lan chire, latè tranble. Twazyèm pwen. Wòch yo fann. Wòch yo fann. Gen diferans ant wòch woule e wòch fann. Wòch woule a se wòch ki te nan bouch kavo a. Wòch ki fann nan se ekòs tè a ki fann. Men byeneme, gen fenomèn lasyans pa ka eksplike. Jiskaprezan, wòch fann rete yon fenomèn pou lasyans. Lasyans pa ka eksplike l. Pou ke gen wòch fann, alelouya, yo di m fò m ta chofe wòch la, ba l dife, epi pou m rale yon mas pou m frape l. Lè sa pou m fè l a cho. Nan peyi nou Ayiti, yo fè sòl kay avèk wòch yo kraze a. Men byeneme, poukisa Jezi oblije mouri, vwal tanp lan chire? Dans le domaine spirituel, c'est fini. C'est fini, se pou sa l te vini. Pou ki rezon tranbleman de tè dans le domaine physique? Li rantre nan yon domèn surnaturel maintenant. L ale fann wòch la. Vous savez ce que ça veut dire? Gen kè ki tèlman dur, sèl levanjil ki ka pèse yo. E m ap di w sa, pastè Rigaud, tu m'as donné le micro de ta chaire nan jou w te dwe preche. M p ap janm bliye l. Lè yon pastè ba w mikwo l premye dimanch de lane, fò a respekte sa. Se sèlman l tande m ap preche, l di bon m ka fè misye konfyans, ban m ba l preche. Li ba w mikwo l dimanch Pak. Se a respekte. M pral di w yon verite la ki fò. Si levanjil pa chanje kè moun, pa byen avè l. Ou wè tout kolaboratè w gen la? Akele maho takabahanta. M pa konn poukisa Bondye di m di w sa. Pase yo an revi. Si nèg la fè ipokrit avè w yon jou, li ka touye w tou, Pastè Rigaud. E m ap di nou sa, mesye, menm si Pastè Rigaud granmoun, pa konvwate on va le remplacer, konvwate Kris fè chwa de ou. Anpil legliz bay pastè titilè pwazon lè l granmoun, paske yo anvi pran plas la avan lè. Bon, m pa pale afè moun ankò, je fini. Kè moun ki di, sèl levanjil ki ka chanje l. Depi w wè kè yon moun, alelouya. Depi w wè kè yon moun levanjil pa chanje l. Pa gen anyen ou ka fè pou li ankò pou l konnen kè l ka chanje, tande. Alelouya. Ki moun nou te ye? Bon, Jezi pa t chanje kè Jida. Paske kè Jida di. Ou pa Jezi kè, ayayay. Ou pa wòch la fann olye kè Jida chanje. Alelouya. Wi. Lima hote ke bahanta. Lanmou pa chanje kè moun, tande pastè. Ayayay, ou mèt te renmen yon moun, depi kè l di lanmou pa ka chanje l. Wouch. Wouch. Jezi te renmen Jida, wi. Jezi renmen Jida anpil, wi. Malgre Jida pral trayi Jezi, Jezi konnen l. Labib di l bay Jida le morceau de pain trempé, ki vle di moun mwen pi renmen nan mitan nou tout la la. Li bay Jezi. Li di Jida, alelouya. Li di Jida, m renmen w pase Pyè. Malgre se Pyè k pral pi gran predikatè. Li renmen Jida pase Jan. Malgre Jan pral jwenn dènyè revelasyon. Jezi di m renmen Jida ke nou tout mesye. Jida, kè Jida tèlman di, lanmou pa chanje l. Alò menm ou genlè konprann renmen yon moun ka fè w chanje kè. Pastè Rigo, Pastè Rigo, Pastè Rigo, gen jou menm, pa kite moun konnen si w la. Fèmen telefòn ou. Kite kay ou. Pa di madanm ou sa. Pa vin legliz yon dimanch. Pa vin legliz yon dimanch. Pou wè ki moun k ap chache wè pastè Rigo, k ap gen enkyetid. Aprann wode ekip la avan w kouche. Aprann wode ekip la avan w kouche. Se pa lè w kouche pou w pral chache konn ki moun. Wode, alelouya. Kolomo shantaka ba hotaka. Aleman, alema hota. Wode ekip la. Nou ka pa envite m ankò men Bondye di m di sa la. Wode ekip la. M konn legliz wi. E legliz mwen ye wi. E legliz mwen ye. M konn depi w di yon bagay nèg, nèg tou retire non w sou lis ankò wi. Sa pa di anyen. Men pito m di yon bagay ki fò. Paske m pa konn pastè Hugo mwen menm. M pa konn rele pastè Hugo pandan m Boston pou m di pastè Hugo anyen non. Sèlman Bondye di m preche. M prepare mesaj mwen, m pran 2 jou m ap priye, m prepare mesaj mwen. Depi madi, mèkredi m fin prepare m ap priye. Aprann fèmen telefòn ou. Pa vin legliz, madanm ou pa bezwen konn kote w ye. W al yon kote w met kò w an sekirite. Epi pou wè kiyès nèg k ap gen tèt cho, k ap pran larelèv pou di nou pa ka ap alèz pou n pa konn nouvèl pastè Rigo. Sonde kè yo, tande. Sonde kè yo. Mesye, eskize m wi. Eskize m. Eskize m. Kè lòm, la Bible dit, le cœur de l'homme est tortueux par-dessus tout. Qui peut le connaître? Se Bondye ki di qui peut le connaître la wi. Alò ou menm, ou ka konn kè moun? Ou konn ki valè moun ki rayi w paske w ap fè levanjil? Bon, paske w chwazi pa gen mennaj menm jan avè yo rayi w. Paske w chwazi pa fè nenpòt ki bagay, yo rayi w. Paske w chwazi di w pa pral travay jou dimanch pou w ka vin legliz, yo rayi w. Bon, m prale lwen. Paske w chwazi bay ofrann, bay dim, yo rayi w. Yo di w genlè ap pran pòz madan Jezi. Pito yo di w madan Jezi, ou pa madan bandi. Paske, ayayay, Jezi p ap ba w pitit san papa. Jezi se lavi etènèl l ap ba w. Pito yo di w mesye Jezi paske yo rele w bandi. Bandi se Muscadin k touye w. Fanm ou pa jwenn ou. Men lè w gen Jezi, ou sove twa e fanmi w ankò. Wi. Katriyèmman, les tombeaux ont été ouverts. Bon, vwal chire, tè tranble, wòch fann, tonbo a ouvè. Men byeneme, Labib di nou lòske tonbo a ouvri, mo grèk la se mnemeion ki tradui raple, souvenir. Lòske tonbo a ouvri, sètadi gen moun ki mouri, moun fanmi yo sonje yo, ranje kò legliz. Gen bagay mwen wè k ap pase legliz. Mwen menm nan legliz mwen, m konn fè priyè sa. Lè yon moun bwè sentsèn mal pou mouri. Gen plizyè moun ki mouri legliz la nan bwè sentsèn mal. M pa janm retire tab sentsèn legliz mwen. Sentsèn tou ret sou tab la. Se le repa du Seigneur, nenpòt moun ka manje l. Bon. Bon. Èske w bay moun ki pa batize sentsèn? Enben, si yon moun batize, li pa ka di li pa pran sentsèn. Si nou pa sensè, mesye, fò n kite ipokrit nan predikasyon an, wi. Nou di tout moun ki batize, ki konfòm ak Bondye, pran sentsèn. Vwala moun ki batize, ou konnen l konfòm, li pa pran sentsèn. Ou dakò l pa pran sentsèn? Ah, nou poko la. Ranje kò nou, m ap desann ak legliz la frèt la. Sinon, ann mache pran tout nèg k ap fimen bòz. La yo ba yo sentsèn. Nou di tout moun ki batize, ki konfòm ak legliz yo, ak Bondye, pran sentsèn. Men gon moun ki batize, ou konnen byen l batize. Ou menm ou konnen l konfòm, ou pa bezwen konn vi l. Paske l batize, l konfòm. Men l chita, l pa pran sentsèn. M pa bezwen konn sa w konnen, mwen menm m ap pot sentsèn nan ba ou lakay ou. Si m ka al priye pou ou lakay ou, m ka al ba w sentsèn nan lakay ou. Ranje kò w, wi. N ap chita la byen pou n konprann. Fò n konprann. Sinon, ann pa fè ipokrit. Ann bay sentsèn, nou annik bay sentsèn nou fini. Moun ki vle vin pran l. Men depi n ka pote presizyon, on moun ki an règ e w konnen moun sa batize, ou wè l pa pran l. Fò n ta fè bagay la byen, e swa n pa pran ofrann li an tou, bon, nou pran ofrann lan. Nou pran ofrann lan, epi n pa al pot sentsèn nan ba li. M ap fè w pran sentsèn nan mwen menm. Chita. Pouki, ou wè sa m ap di w la, ou wè m ap desann pou m montre w ankò. Wòch la fann, kiyès ki lese l soti ladan l? Lèzen. Gen moun kè yo tèlman di, yo pa vle kite moun k ap priye anndan legliz la sòti nan kè yo. Alelouya. Papa menm non. Wòch la fann. La Bible dit dans le livre des Actes, David ressuscité. Nèg yo di yo wè David ap rantre nan lye sen an. Nan vil Jérusalem. Paske Jésus pousse un cri. Lanmò pa ka kenbe l. Men ou menm ou legliz la la, Jezi pouse kri, ou kenbe pastè sou kè. Ou kenbe predikatè sou kè. Ou kenbe mizisyen sou kè. Ou kenbe dam misyonè sou kè. Ou kenbe lajenès sou kè. Ou rayi yo paske kè w pi di ke latè. E m ap di w yon bagay, mes bien-aimés, fòk gen sen ou kenbe sou kè ki rantre levil la pou l kapab adore byen. Twòp moun bezwen adore w, kenbe l sou kè. Lage moun ki bezwen adore yo. Twòp kretyen sou kè w. Twòp moun sou kè w. Twòp moun sou kè w. Twòp moun sou. Ouvè pòt la, mete yo deyò. Ba yo libète. Gen moun la, ou menm menm. Paske w pa ri avè l la, li toujou ap mande pou sa l gen avèk entèl. Sa l gen a entèl. Chak fwa kè l kontan, men lè l sonje entèl, sa m gen a entèl. Ou sezi lajwa l. Ou se kidnapè. Ou pi mal ke Izo. Ou pi mal ke Vitelòm. Ou pi mal ke Ti Lapli. Paske w kenbe moun nan sou kè. Kè w pi di ke latè. Menm ate w pa ka nan dimanch Pak. W ap selebre la rezirèksyon. Pandansetan gen moun menm ou antere. Ou antere manman. Ou antere papa. Ou antere pitit. Ou antere vwazinaj. Ou antere kolaboratè. Ou antere ayayaya. Twòp moun antere. Kè w pi mal ke le tombeau de Jésus. Ranje kò w. M pa bezwen konn kè w. Kè w pa enterese m mwen menm. Men m pale pou kè w. Èske kè w libere? Gen jan kè w ye? Men byeneme, Pastè Hugo, nou te ka viv pi byen wi si n te gen mwens ènmi. M pa gen twòp bagay m bezwen di, alelouya. Ou pa ka nan eta la, nan eta sa, nan eta sa, men pon ki sa sa kraze. Men yo di le 8 a pral gen yon eklips solè total. Bon, e si pandan eklips solè an mouri? A konbyen moun w ap mouri sou kè w? Ou chanje rad chak ane. Poukisa w pa ka chanje stòk kè w? Renouvle stòk kè w non. Renouvle stòk kè w. Alelouya. Renouvle stòk kè w non. Si w renouvle stòk kè w, bagay la ka bon wi. Gen moun ki la. Gen moun ki la, ou pa bezwen rayi yon jèn fi non. Jèn fi a, lè l te nan laj ou te fè menm bagay avèk li, wi. Non, monchè. Gen anpil moun la k ap pran pòz gwo madan marye, gwo sen, gwo sen. Ban m di w yon bagay. Ou pa sa vre, non. Ou pa sa, non. Non, monchè, ou pa sa. Pa gen Estè ankò, non. On sèl Estè k te genyen, wi. Pa gen Mari ankò, non. Ou pa oblije rayi yo, non. Ou ka fè jèn fi a fè levanjil, wi. Si w konn yon jèn fi ap fè yon bagay ki mal la, ou pa bezwen rele komite legliz pou pote plent, non. Ou ka pran jenou fè l zanmi, wi. E paske l pa gen manman, e paske l pa gen yon konseye, wi, ki fè l ap fè sa. Nou ka sove yo, wi. Ban m di w yon bagay. O, alelouya. O, jèn tifi sa l pa bon. Paske w konnen l gen mennaj. Bravo, l pa bon vre l gen mennaj. Men ou menm lè w te nan laj li, konbyen mennaj ou te pase? W ap pran pòz ou bon, ou te marye pisèl. Ou te marye pisèl, di bon franse, pisèl. Vyèj. Bon, w te marye 8 devan, 2 vyèj yo fè sou ou, wi. Libere kè nou, mes bien-aimés. Pa kenbe moun sou kè, paske mwen te di w sa deja isi a. Moun ou kenbe sou kè a, li peye taks, l al nan makèt, li chanje machin, li chanje kay, kenbe sou kè a pa fè l anyen, lage l. Lage l. Lage l. Lage l. Alelouya. Viv avèk moun. Libere kè w. Tonbo a ouvè pou lese moun ki ale. E m prale l wi. Si yon moun ka kenbe moun legliz la pran menm sentsèn avè l, ki moun li p ap kenbe sou kè? An nou mache nan menm legliz, n ap chante Kris imole sur la colline, epi nou kenbe moun sou kè w. Ki kolin Kris imole a? Ki kolin? Mande l pou mwen, ki kolin? Mande l non, ki kolin? Non monchè, ou ta dwe libere kè w. E m ap di sa tout granmoun ki la, depi w konn yon jèn fi ap mennen yon vi k pa fò byen, fè l vin pitit ou. Fè l vin pitit ou. Pa kenbe l nan kè. Pa rele moun al pote plent pou li, di l pa bon. Fè l vin pitit ou. Lè l vin pitit ou, di l konbyen mennaj ou gen. Epi di l, o, se byen. Nan tout nèg sa yo la, m renmen tout pou ou. Men w p ap ka marye ak tout. Vin nou kòmanse priye. Ann kòmanse priye. Kreye yon pwogram avèk li. Lè l pa al lekòl, ou konnen l pa al lekòl, li pa al travay, kreye yon pwogram avè l, mete l devan machin ou, al flannen avè l. Pa ba l tan pou l al rele nèg la nan telefòn pou l al nan kay avè l. W ap wè si legliz p ap grandi. Paske nou tout ki la ki granmoun, nou pa gen enèji ankò pou n preche levanjil. Se jèn yo k ap vini, ann libere kè nou pou n fè yo fè levanjil. Dayè lè n t ap fè bagay ki mal yo pa t gen entènèt. Ou konn se la nan jenerasyon sa entènèt ou te vle yo bon? Yo pa bon. Men si nou zanmi yo, li pa t vin. Ay, ay, ay. Jezi pa t vin pou l kondane. M pral fè yon priyè, wi. Ay, ay, ay. Jezi pa t vin pou kondane. Gade, di li mwen, di mwen, chache yon moun pou di, di la sa. Jezi pa t vin pou kondane. Chache yon moun di sa, di sa. Gade, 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 gade. Woy. Jezi pa t vin pou kondane. Ay, ay. Amèn, amèn. Ay, ay, ay. Yon dènye fwa. Jezi pa t vin pou kondane. Yon jou, obi. Si w wè limyè, li ka wè limyè. Paske limyè pa rete nan fènwa. Kite l wè limyè nan lavi w pou l soti nan fènwa. Tanke ou pa fè l wè limyè, li pa ka soti nan fènwa. Se avè w li byen e ou dwe limyè pou li. Libere. Enhen, mesaj la tounen ankò. Libere kè nou. Legliz la sanble gon pwoblèm kè, pastè. M pa pale afè moun. Legliz la sanble gon pwoblèm kè. Fò nou wè pa voye m vin voye moute la. Pèdi tan m ap prepare, m ap priye. Si l tounen ankò, premye dimanch de lane, grand dat. On lòt dezyèm grand dat. On lòt grand dat. Libere kè nou wi. Libere kè nou wi. Lè m di nou sa, se le cœur de l'homme est tortueux. Ban m ale. Les saints ont ressuscité. Sa se senkyèm pwen. Sen yo resisite. Labib, mè byeneme, gen moun ki kriye pou ou, rèl ou a pa fè l anyen. Paske kote l ale a, l ale deja. Moun ki mouri yo ta gen tandans pou yo tou rete. Petèt, ils étaient dans le séjour des morts. Leur corps était dans le Keber. Men poukisa m di dans le séjour des morts? Gen teyolojyen la, papa fò m respekte legliz la. Se lè Jezi mouri, li separe le séjour des morts en deux. Li fè le sein d'Abraham et le séjour des morts. Pa kont, Jezi potko mouri, tout nèg ki te mouri avan Jezi yo, ils étaient dans le séjour des morts. À telle enseigne, Samuel, lorsque il était dans le séjour des morts, Eli ale, Saül ale, li fè rele li à tel point nan tab tounant pou l kapab wè l. Lòske l ap moute, li mande divinò a, Kòman w wè l? Èske w wè se yon moun ki cheve blanch, yon pèl rad sou li, rad sou li? Divinò a di, Wi, se konsa m wè l. Samyèl di, Poukisa ou vin toumante mwen? Men byeneme, men Jezi mouri, moun sa yo ta gen tandans tou rete nan repo yo. Men poukisa yo pa ret nan repo yo? Paske lòske moun resisite, yo bay Bondye glwa. Gen moun lè w fin libere l nan kè l, l ap gen gwosè nòmal li. Sa pi rèd atò. Li manje chicken, turkey, pizza, li pa gra. Ou kenbe grès li nan kò w. Li bezwen bay Bondye glwa. Lon moun gade m la maten an, li di pastè Duchesne ou bèl. Wi fò m bay Bondye glwa. Ban m ba w temwanyaj. Lè m te Ayiti jodi dimanch la se fèmen m t ap bay fèmen yon kostim. Men jodi a si Bondye pèmèt ke m ka achte yon kostim ki tou size mwen. Fò m bay Bondye glwa pou m vini byen chèlbè. Gen moun ki bezwen bay Bondye glwa paske w kenbe l nan kè l toujou. Bondye poko ka jwenn dimansyon dadorasyon k nan kè l la. Lòske sen yo libere, yo bay Bondye glwa. Tout moun ki wè y ap rantre nan vil la, yo di sa se Jezi k fè l. Ki wè yo fè resisite, Jezi k fè l. Kòman yo fè leve, Jezi k fè l. Moun ta dwe kouri pou yo, men moun pa kouri paske lè Jezi fè yon bagay, li pa bay chagren. Ou menm k ap di w sa a maten an, libere moun ou kenbe nan kè yo pou moun yo kapab viv byen. Gen madanm k ap viv ak mari yo pa renmen mari a vre non. Etazini e kote gen plis ipokrit nan afè fwaye. Pou madanm nan pa bal child support, li metel devan machin. Paske l konnen si l pa met madanm nan devan machin, madanm nan ap bal child support. Men map di w e pa child support pou pè, se syèl la pou pè. Pito madanm nan ba w 25 child support. Men nanm ou byen. Ou pa vin pran pòz ou met madanm nan devan machin al pouse charyo pou li pandan se tan ou pa renmen l. Libere kè w, renmen l pou l kapab viv pou la gloire de Dieu. Ayayay, m ap di w sa maten an. M ap di w sa maten an, lanmou bay plis lavi. E lanmou wi. E lanmou k lavi wi. Poukisa Bondye Nou genlè pa konprann Bondye. M fini. Mwen si m koute pou yo, nou genlè pa konprann Bondye. Bondye di, Bondye di, moun ki peche a l dwe mouri. Ki moun la k pa peche? Ban m yon moun la k sen. Apot Pòl di tous ont péché. Gade kisa lanmou Bondye fè. Li voye Jezi mouri. Epi l di tout moun ki pechè yo depi w gen Jezi kounye a m kouvri w ak lanmou an. Ou wè lanmou pi gran ke jistis. Poukisa ou menm w ap plede bat pou ènmi ak moun? Gen bagay yon moun fè w, li fè w mal wi, men lè w konnen Jezi, Jezi fè w pi byen, ou ta dwe libere kè l. Libere l. Les saints ont ressuscité. Men byeneme, m pa bezwen konn kijan yo resisite. Men sa m konnen, yo pa resisite avèk yon kò gloriye. Teyolojikman palan, yo pral mouri ankò. Pa kont, yo pa gen kò gloriye. Men yo sèvi a temwanyaj. Lè w ap viv pou Bondye, gen kote nanm ou te ye. Yon moun te gen dwa pa t kenbe w nan kè nanm ou mouri, wi. Gen moun la, nanm yo mouri deja, wi. Gon pakèt moun la, nanm yo mouri deja, wi. Al rebalanse vi w, levanjil ou t ap fè Ayiti a. Jan w te konn ap plede ranpli Ayiti. Depi lè w vin isit, jan w wè peyi a plede gen nèj, nèj tonbe nan nanm ou wi. Bon mwen m ap di w sa, tan pou mouri isit pito al pase mizè an Ayiti. Al kouri pou bri bal men nanm ou gen lavi. La m konnen la nou p ap envite m ankò menm. An? Ou pa nan adiltè se vre. Ou pa nan fònikasyon se vre. Paske sa yo peche pou ou. Ou pa nan mari moun se vre. Ou pa nan madanm moun se vre. Men depi kilè ou gen vizyon ou te konn genyen yo? Oh wè mwen menm. Bondye wè sil vini kounya map sove wi se vre. A kisa wap sove? A nèj? Lè nèj kouvri machin nan sa w fè? Lè w fin netwaye sa w fè? Enben kounya netwaye nanm ou chofe nanm ou ankò. Menm si w tande nenpòt ki bagay. Ou chofe, ou netwaye machin nan, fò w chofe l. Enben, pou netwaye nanm ou, e ou t konnen. Pou chofe nanm ou, se ou t konnen. Men mwen menm sa m vin di w, gen anpil nan nou la nou pèdi levanjil nou t ap fè Ayiti a. Paske an Ayiti, an Ayiti ou te konn ap fè yon levanjil, nenpòt ti kout kab yo ba ou pati. Bon, jodi a yo mèt te chanje batri sou ou pa pati. E m ap di nou sa mesye. Tan pou n ap woule bèl machin isit, al Ayiti, al kouri. Paske bèl machin isi paran, ami tout passe. Le bonheur paraît, son cœur seul. Olye w ap plede manje vyann pou vann ou vin men gwosè. Lè vant ou gwo nou tout konn se grès ki ladan l, gaz ki gonfle l. Pito w mal manje men w gen nanm ou grandi. Epi pastè Hugo ede m fè levanjil sa. Gen jan m preche la, lè yo envite m ou kwè m pa preche konsa, di pastè sa k pase. Nou ka di sa. Non pastè, ah non. Vin di m sa k pase. Vin di m sa k pase. Ou ba nou de levanjil men sa w ba nou an la e pa menm jan, e pa menm moun nan m wè la. Genlè gentan gen nèj tonbe sou ou tou. Genlè w gentan, kòman yo rele, spring oubyen summer? Summer, m pa konnen. Lè nèj ap tonbe, nou nan spring? Hein? Winter. Genlè kounye a malgre w nan summer, nanm ou nan winter. Ou ka nan summer poutan nanm ou nan winter. M vin di w sa kounya la menm. Libere nanm ou. Alelouya. Libere nanm ou pou ke nanm ou gen lavi. Labib di kisa sa ap sèvi yon lòm pou l posede lemonn antye si l pèdi. Pa kont nanm nan bezwen la. Ou manje pou kò a, w al lekòl pou lespri a, prezans Bondye se pou nanm nan ye. Ban mwen met yon tèm. M kite dènye pwen an, ki se, ils ont vu, ils ont été vus par plusieurs. M p ap gentan di. Men ban m fè yon kontekstyalizasyon pou ou. Poukisa w pa libere kè w? E sa m ekri la. Se pa sikonstans ki fè m ap di l. Se sa m ekri nan fen an la. Ou vle li l? Li l. Paske sa m pral di apre yo pa di se voye m ap voye monte. Kontekstyalizasyon. Ou wè l ekri kontekstyalizasyon. Pourquoi ne pas libérer ton cœur afin de laisser sortir les mots, les gens et autres pour rendre témoignage de la résurrection de Jésus? Ton âme a besoin de ressusciter. La présence de Dieu est encore là pour rendre la vie à ton âme. Qu'il en soit ainsi, que le Seigneur vous bénisse. Ou mèt kite mizik la menm lè l fin, bay tou fini tou. Si legliz sa gon pwoblèm kè, pa gen moun ki ka chanje l. Si yon moun pa konsyan kè w pa bon, vyen m pale w ma fille. Toi. Ban m pran egzanp sou ou. Tu peux venir. Mwen, pastè, pèmèt mwen monte avèk li. Pèmèt mwen monte avèk li. Ou wè la, ou ka di, ou pa nan eta l. Paske e laj li, mwen renmen l konsa. Se pa lwanj non, mwen renmen l konsa. Se pa mwen ki ka chanje l, se pa nou menm ki ka chanje l. Se ankouraje l vin legliz jiskaske on jou l vini, li oblije wè limyè. Men ou konnen kè l ka pi pwòp ke anpil nan nou. Li pa nan kont avèk jèn fi parèy li pou lòt gason. Li pa nan ipokrit ak moun. Sa l ap di w la, li di w li nan figi w. Ou di l maledve, ou di l soumoun, ou di l foten, timoun Amerik. E konsa n rele yo. Men ou menm ou nan Amerik, ou kenbe twòp moun sou kè w. Ou pa wè jan w ap mèg, ou pa janm gen kè kontan, e pa pwoblèm vre non, fò pa gen kè kontan. Ou gen twòp ènmi. Li gen plis nan je Bondye. Li gon pakèt valè wi. Paske Bondye jwenn kè l, li menm li pa ka jwenn kè w. Ou ka meprize l, tandis Bondye menm ap bat bravo pou li. Li di, j'ai trouvé, comment tu t'appelles? Gitlove. Li di, j'ai trouvé en Gitlove une fillette selon mon cœur. Tandis que ou menm, je n'ai pas trouvé dans madame Untel, madame X, Y, Z, une dame selon mon cœur. Pourquoi? Paske ou ri ak mari w sèl lè l touche. Depi pa gen touche, Men li menm lè l antre nan kay la, Daddy, I love you, Mom, I love you, lekòl, I love you, kè l toujou kontan. Al chita, ma fille. Dènye mo. M ap tounen isi a menm si n pa vle. Dayè m pral di pastè konsa. Ban m di w dènye bagay la. Ban m di w dènye bagay la. Mwen vle chak moun ki la avan m priye. Si w potko manje, al fè yon 3 jou jèn. Fè w kite chicken, turkey, milk, cereal, jan yo rele l la, m pa konnen, cornflakes. Fè w kite yo. Menm si w pral travay, di Senyè, jodi a m vle nanm mwen gon lòt lide. Sitou avèk moun lè yo an Ayiti, yo te konn plede ranpli. Jodi a, ou ranpli lè a. Ou pa santi anyen. La nature a horreur du vide. Si ou pa ranpli dlo, ranpli van. Lè w pa ranpli du Saint-Esprit, ranpli van. Poutan lè w te an Ayiti, ou te ranpli. Mwen vle, mwen vle, et je suggère ke chak moun ki la, retounen vi w on ti kal. Ou te konn ranpli, ou pèdi ranpli w. Fè w kite travay la. Ameriken an di call out. Give a call. Fè yon call out pou fè yon 3 jou. Yes. Fè yon call out. Fè yon call out, di patwon an m call out pou 3 jou. Al resouse lavi w ankò. W ap wè gen bagay nan fanmi an, malgre Ozetazini, se paske w potko janm jwenn ak Bondye k fè Bondye te kite w la toujou. M pa ta renmen woule bèl machin. Gen moun ki pa ta renmen, ou pa ka renmen bèl bagay ke mwen non. Le fè ke m chwazi Jezi, e paske m renmen bèl bagay wi. Men m ap di w yon bagay, tan pou w woule yon bèl bagay san Jezi, pito w rete ak yon vye bagay Jezi. Kiyès moun la? Kiyès moun la? Ki santi nanm yo te depafini, k ap pran angajman pou fè yon call out. M pa bezwen w leve non. W ap di, Senyè, mwen ap fè l ak Bondye. W ap fè l ak Bondye la avan m remèt mikwo a. Lè m pou m remèt li, m ap annik remèt li lè Bondye di m remèt li. Fòk gen moun la ki fè yon call out pou di demen lendi a, madi, mèkredi, sèt semèn m pa pral travay. M pran l. M pran l pou m al resouse nanm mwen. Menm si w tande y ap di w konsa, legliz, gon ekip predikatè k ap kraze legliz. Mwen m pa vin kraze legliz, m pa t mouri pou legliz. Ou mèt ap tiye tèt ou pou bil, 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 lè w fin manje nan twalèt w ale. Pa kont lè w fè yon call out. M te di w sa deja, m fè 50 jou san manje mwen menm. Pou m chache prezans Bondye. Fè 50 jou san manje. M santi gen moun la dwe fè yon call out avan mwen mèt mikwo a. Pou konsyans ou devan Bondye di mwen m fè yon call out. Mwen m fè yon call out Bondye. Kit patwon vle, kit li pa vle, m fè yon call out. Si w pèmèt ke m pa mouri, se paske w gon plan. E m vle pou m retwouve yon chalè ankò. Alelouya! Lòske dam nan te gen pitit li mouri, pastè Rigo. Amèn. Lè yo voye rele òm de Dye a, li voye Gehazi. Gehazi pa ka leve pitit la. Men lòske sèvitè Eli, Elize, lòske l vini, Labib nou di, li kouche sou pitit la, li transmèt li chalè. Men byeneme, Labib di, Alelouya! Nan Jenèz, chapitre premye, la terre était informe et vide. L'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Mo ebre ki tradui se mouvait a, rakaf. Sètadi kouve. Nou konn lè ti manman poul ap kouve ze l. Kisa l fè li? Li rale ze a, l kouche sou li. Li grangou men l ap bay ze a chalè pou ke chalè l travèse ze a, pou ze a kapab bay pitit poul la. Paske ti poul la l bezwen. Ou bezwen fè yon call out pou Lesentespri chofe w ankò. Pou w gen lavi espirityèl ankò. Ou ka ap mache lè w gen lavi, ou pa gen lavi espirityèl. M bezwen gen moun ak fè yon call out avan mwen mèt mikwo a. Alelouya. Alelouya. Fòk gen moun a fè yon call out konsyamman. Se pa di m ap fè l aswè. Ou konnen byen jan w fatige a e dòmi w ap dòmi. Nou mètdam, oh m ap fè vèy de nwi aswè a. M pral travay maten, m ap fè vèy de nwi aswè a. Bondye konnen gen bil. Poukisa lè w malad, lè w malad, lè w malad, ou pa al, wi. Men nonm ou ap malad. Men nonm ou ap fè kansè. Men nonm ou ap fè kowona. Ou poko janm vle al lopital pou yo mete oksijèn pou ou, pou yo ba w antibyotik. Bezwen call out. On call out, fèmen zye w, gen moun la. Legliz fèmen zye nou. On call out. Yon call out. On call out pou Bondye maten an. Bezwen fè on call out pou Bondye maten an. Bezwen fè on call out pou Bondye pou di Bondye maten mwen menm pa pral travay semèn sa. Mwen remèt ou lavi mwen. Mwen remèt ou lavi mwen. M gen lontan m ap priye w, m pa janm santi prezans ou. Nou chante abandonne ta vie. Te krete je te veux. Pou ton pè abandone 3 jou nan men Bondye. Pandansetan, si w bon machin nan kraze, w ap rele Bondye. Premye 911, menm si w ap fè aksidan, se Bondye w rele wi. Avan moun nan fè 911 nan, te kwè l di Jezi fè yon bagay non. E pandan Jezi ap fè yon bagay wi, 911 nan al fin fè l. Si Jezi pa fè entèvansyon l nan vi w anvan, ou mèt te rele 911, 911 pa ka fè anyen non. Ke Bondye kapab beni nou abondamman.